karma, le karma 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 karma. Nan vi sa, il y a des hauts et des bas. Pafwa, vi a konn debousole w epi l fè w rejwi. E konsa tou, ou ka panse w fin rive, e lè sa a li rabese w. Dam sa a, yo rele l Mizè Fanm. Li gen anpil kouraj. Se yon fanm ki pa pè soufri. Jak se mari li. Li se yon nèg ki kwè nan travay li e se yon gran abitan k ap travay latè. Men Mizè Fanm pa janm lache l yon may. Malgre l ap soufri, li toujou la pou li nan tout moman difisil yo. Dave se yon matyo ki trè smat. Pou li menm, yon fanm pa ka reziste anfas li. Jared se yon nèg ki antre de. Li varye, an menm tan tou li serye. Ann swiv pou n wè kòman istwa sa a pral dewoule. Bon m al gade m wè. Al gade, al gade. Ou sanble a yon visye wi konpè Mabri. M pa visye mwen. E konpè mwen kastòl la piti wi. Se yon konpè Fabris, sa la pou ou tande konpè Fabris. Oh! Gad kòman l ble. Monchè! Manje a ble! Men a ki pra ou kwit li konpè? A pra jòn? Se ou k konn bagay sa. Konpè Fabris! Pa pran moun nan manje m tande konpè Fabris! M pran sa m vle! Oh! Frè Jojo, ou gen timoun ap viv avè w? Kòman sa? Ti kòl sa? W a fè sa w w a fè sa w konnen. Sa poko pa m non. W a fè sa w konnen. Nan kraze l sa poko pa m non. W a fè sa w konnen. Gad gwosè w Sa bon. Manje. Sa bon konpè Fabris. Manje pa w. Konpè Fabris, m ka rache w lakay mwen la wi. Kraze m manje pa w. M ka rache w wi. Manje pa w w ap fè. Ou pa, ou genlè pran m, ou genlè pran m pou yon pòv. E malere m malere m pa pòv non konpè. E malere m malere m pa pòv ou mèt vale l. Se sa pou mwen ou mèt vale l. Pa konsève m, pa konsève m nan non. Manchèt mwen nan men m ka ba w pwoblèm wi. Pa di m vin lakay ou m vin manke w dega men ou pa pran m pou timoun non. Ou wè m ak kou nan men m. Ou pa wè se yon vye bout manchèt ki nan men m, ou wè kou nan men m. Èske w wè kou nan men m? Ou wè kou nan men m. Monchè konpè Fabris pran mayi a nan men m. An! Ou vle m pran nan men w? Men mayi a. Fout lapè! Ou vle m pran nan men w? Poutèt yon vye grenn mayi avè yon vye pra jòn. Hein! Ou manke touye m lakay ou m vini. Ou mèt pale. Ou mèt pale. Benefis pou machann! Visye konpè Fabris! Benefis pou machann! Ou pi visye pase m. Gad misye, mesye, gad yon koze, man. Yo, patizan. Yo, frè, lage la, man. Yo. Sa k pase konsa, man? M ap pede rele w, m pa ka jwenn ou, bro. Kote telefòn nan ye la? M pa konn kote l ye non, kote m kite sa. M pa konn ki nan mès li deyò. Yo, m rele w anpil papa, m rele w anpil m pa ka jwenn ou man. Oh, plizyè fanm. E pa ret kanpe, vin ede m non, n ap netwaye jaden an wi. Epi a mwen menm mwen k ap netwaye jaden an pou kont mwen. La ou ka fè. Sa k pase ou bezwen m menn? Mwen konn baz. Bon, ou konnen mwen pa janm pa bezwen menm. Pale avè m non. Pandan m vin la m wè w ap dòmi menn epi w leve la menn figi w on ti jan bagay menn deplorab, sa k pase? Yo e kò m ki la menn, kò m ki la men pa mwen k la non. Kòman sa? Kò m ki la menn. M gen pwoblèm baz, m gen pwoblèm. Yo, ou pa gen dlo la papa? Ou gen dlo men ou pa pran l wi. Monchè. Sèvitè ou konn kot bagay ou ye deja. Depi w ban m baz, gen pawòl. Yo, Leven. Frè m. Sa k gen papa? Ah men pa gen pwoblèm menn. Ah, ki pwoblèm ou ka genyen menn? Men lakay ou plen manje, frizè ranpli. Ah, konn bagay yo monchè. Epi w gen pwoblèm? Ou pa pwoblèm sa yo non menn. Ou pa pwoblèm fanm nan moman la. Ou non pa konnen. Sa k gen frè m? E pa fè vi pa fè moun pale menn. Men baz, nou pral pale frè m. Fòk nou pale monchè. Pa efò ap bon pou ou. Ebyen ok mizè fanm. Ou mèt chita wi mwen map pwòpte jaden an la. Mizè fanm. Jacques. M ap di w mèsi, ou menm avèk konpè Fabrice, pou sa n fè pou mwen. Paske m fè 2 semèn malad, nou pran swen jaden m nan mwen, m vin la, m wè jaden an byen pwòp, kèk ti travay m annik pase men la, m etire kèk vye fèy bannann. Apre sa, ou menm a Fabrice nou jere m byen. Mèsi anpil. Men Jacques, ou pa bezwen remèsye m pou sa, e madanm ou m ye. Si w pa ka fè yon bagay, m ka ede w. Men, sa w di a, m konprann li, se vre. Men e pa tout fi k ap fè sa w ap fè a pou mwen non. Imajine w, m deja pa gen ase mwayen nan men m, w ap pase mizè avè m la, menm jaden m, w ap vin ladan. Lè w di bagay sa yo, konnen w pa fè m byen. Men mizè fanm, m oblije di yo, m konn sa se vre. Ebyen, e si ou wè m alèz, m alèz, m pa gen okenn pwoblèm a sa. Ok. Mizè fanm, ou konnen fò n pale parapò de kouzin ou. M santi kouzin ou pa alèz nan kay la menm non. Ah bebe pa gen pwoblèm a sa non. Men mizè fanm. Ba yo deja pa bon pou nou wi mizè fanm. Ou pa ba yo mizè fanm. Men jan m konnen bagay yo pa bon pou nou e bebe konn bagay yo pa bon pou nou. Si m manje yon bout lam jodi a, l ap manje l ansanm avè m. Sa p ap deranje l. Men lè w al lakay li andeyò, kòmsi li menm li pran swen w e w alèz, ou fin manje l bò kou la, imajine w lè l vin la, Dèfwa, menm manje li pa manje. Ap fè 3 jou nou menm, nou gentan abitye nou menm, e pa dat nou la n ap pase mizè nou. Men li menm li pa abitye a jan de bagay sa yo. Jacques, bebe pa gen pwoblèm a sa, li konn kòman n ap viv deja. Mesye ou pale avè l pou l eseye konprann nou. M pale avè l deja. E menm li menm tou l pale ansanm avè m, li konprann mwen. Nan tout sans li konprann mwen. Li pa gen pwoblèm a sa. Sitiyasyon bagay yo pa bon pou nou menm. Imajine w, bon kounya la si nou te cho, nou te pral fè timoun, misye t ap vin pou nou pi mal wi. Hey! Sa k fè nou di w sa mizè fanm, ap pran san nou, nou toujou ap pase mizè. Nou pa nan fè vye bagay sa pou nou pa al nan fè timoun met tout sou tè sa pou l rale mizè. Humm Bondye. Men nou la nou tann wi, n ap rive lakay. M poko prale non, m gen pou m desann anba, paske m pral pase ka yon konpè m, m pa konn si w pral lakay ou menm, ou prale? M prale wi, m an lontan. Ebyen, m pa gen bagay nan men m m ta ba w yon ti kòb pou w ta fè yon bagay. Ah Jak. Ou konn bagay yo deja mizè fanm. Pa fatige. Ebyen, pa ret nan wout non mizè fanm. M ap ret nan wout. Ou deja konn peyi a pa twò bon. Al lakay ou dirèk wi. Ebyen ok, fè pridan wi. Ebyen ok mizè fanm, mwen ap pase ka yon konpè anba. Humm. Yo, sak pase w piti menn? Sak pase w? Pale a patwon, pale a zanmi w. Yo, m panse w. Pale a zanmi w menn. Ou konn kiyès ki Dave la, pa vre menn? M pa ka kache w patnè m wi frè m. Se avè w pou m pale menn. Kòm m te toujou konn di w li, yon sòlda tonbe, li pa ka kraze yon lame, pa vre? Bon, ou konn sa, wi. Yo, menn, ti fanm ou konnen m te plis renmen an menn. Demwazèl la menn rele m li kite m. Oh! Aprè m ap boulvèse m la menn. Bon men dlo a la. Zen an près. Li trè près. Se sa k konn m nan men li Se poukisa paske sakrifis m ap fè a e pou li m ap fè a yo. Talè. M konnen w gen plizyè fanm. Ti kas menn ti kas. Oh! Yo bèl ti moun Ou pa remake vizaj la ale nèt. Bon m wè sa, m ap rele m pa ka jwenn menm. Ah telefòn pa enpòtan mwen nan moman menm. Ah pa enpòtan non. Kèt, kou a di papa. Kou a di. Kou a di anpil wi menn. Men banm di w yon Deven. Bon, si w wè l ale menn, si w wè l ale bò, m te ka di w. Li pa t fèt pou ou. Li pa t fèt pou ou. Paske nòmalman se yon fanm, e pami tout fanm ke w gen, se yon fanm ou toujou kreye tan. Menm lè ou pa gen anpil tan, ou toujou kreye tan pou ou ka wè ak li. Men sa k ban m pwoblèm nan menn, sakrifis m ap fè pou fanm sa menn. Yo, e sa k di nan istwa a pa menn. Men èske w pap ka jwenn li pou ta repale pou ta repale avè l ankò? M pap ba w manti, di m pa rele l, pa ekri l. M pa konn sa pou m fè. E m ap soufri. Wi, m ap soufri menn. Fanm nan manke m menn. Madanm mwen manke m. Ba yo di menn. Ba yo di menn. E pafwa wè menn, sa fè menn pa jije nèg ki vagabon. Pa jije yo. Bigo, mwen menm m toujou ap konseye w sa. M toujou ap konseye w sa, m toujou di w menn, bay pil fi sa menm, menm JP konn ap di w sa menm. Bay pil fanm sa fò kite l. Yo, m panse ke yon grenn fanm ka kontante w bro. Ok banm di w. Bon malgre m plen lòt fi, ou wè youn kite m li domine m. Bon èske m pa genyen menm? Sa m t ap fè menm? Yes, m ka konprann sa, m ka konprann sa Bigo. Frè m ou ka konprann bagay yo men se vre nou pa menm kote men bro m pran kou men m pran kou m pran kou men. Se pou map plede rele m paka jwenn ou an e nan bagay sa yo la papa. Bon m santi fin pa esans la men m santi fin pa esans. Kèt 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 bon m pa kwè m te ka ede w la menm m paka jwenn m paka jwenn demwazèl lan pou m ta pale avèl. Sa m di la paske nòmalman moun nan di w pa rele l bon ou te mennaj li li di w pa rele l ale vwa mwen menm ki zanmi w. La di a menn e jan manzè pale avèm menn genlè m ta genlè tou kite peyi a tou menn. Waw. Genlè tou kite peyi a. Sa vle di. Jan l di m sa wi. E jan l di m sa menn. Monchè m t al wè Jak wi papa m t al wè Jak. Misye anfòm menn kòm misye tonbe sou pye mango. Bon m kwè misye ap misye ap anfòm kounya misye ap anfòm kounya paske sa gen 2 semèn sa gen 2 semèn ou wè sa ke map plede rele la menm depi 2 semèn map rele m paka jwenn ou bro m pa ap domine w menm. Mwen m gen pwoblèm monchè mwen m gen pwoblèm m pa ka atann. M pa la Jimmy menm. M pa la Jimmy m pa la misye m pa la misye. Misye poko janm panse pou l antre non. Misye poko janm panse pou l antre non. M pa bay misye pwoblèm non. An nèg a pwoblèm. Eske pa bay misye ap vin egri la tou menm. Fucking peyi menm. Yo bro. M ap kite w papa paske. Dlo a bon papa. Kote w ap tchip ou menm. Bigo, m lage papa. Vin nan pale menm. Yo. Wi, ban m fon ti chante. E chante se enspirasyon peyizan. Fò m fon ti chante. Cheri pou jan m wè w la, Ta ka ba w pou plis ke sa. Nan boule bwa, fò w fè chabon kanmenm. Ou pa ka yon fanm w ap pran pa vye gran nèg. Pandan mwen m se peyizan lè w bezwen w polo m ap ba ou l o. Pandan yo pran plezi y ap maltrete peyizan. Se pa konnen yo pa konnen nou gen pye polo ak lam veritab. Nou gen pye mango nou pou nou souse. E se souse n ape souse lè n pran yo nan mango tou n ap tchouye yo. Aah. Woy! Se byen, se byen. Apa vwa a te bon. Hey! M panse avè yon bagay la, m panse avè yon bagay. Sa gen 2 semèn depi m pa wè pè Jojo. M fin goumen a nèg la, m te dwe wè l wi. Menm si sa fè m mal, men e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. M pa t vle nan kont a pè Jojo ditou, menm menm. Men pè Jojo wè l mal fè bagay la tou. Ou pa ka kwit yon chodyè manje konsa pou e ti sa w ap ban mwen. M pa timoun. Pè Jojo konnen peyizan nou ye, nou manje anpil. Hein? Pou ban m sa, e pa mwen ki ta vle goumen avè l. E pa mwen ki ta vle fè sa m fè a, men m oblije. Pase, ou wè, lè yon chen grangou, li ka fè nenpòt bagay. Li te mèt pa t konn mòde, depi l grangou, depi w ap enmède l, l ap koke dan sou ou. Pè Jojo pa ka fè tout manje sa epi pou m la pou l chwazi pou m. Mwen menm gon ide pè Jojo ap fè manje sa. L ap fin manje vant l ap plen, l ap kite rès la, l p ap ka fin manje l ankò. Poukisa l pa t ban m? Hum? Epi sa k plis fè m mal ankò, mwen li pase menm bò chodyè a pou m niche, pè Jojo fout m yon kou nan lestomak, m manke mouri. M touse eh eh. Non, antouka, fò m chèche jwenn pè Jojo wi. Fò m chèche jwenn li pou m mande l padon. Paske afè nèg la rele l afè pa l. M pa t konn kote l te jwenn li a kote l pa t jwenn li, m pa t dwe ba l kou. M pa t dwe ba l kou ditou. E pè Jojo, sa pase, l oblije pase. E pa t sa m te vle. Men nan lavi sa tou, n ap respekte moun. N ap konnen moun pa timoun. Lè n ap ba yon bagay, fò n ba yo l yon mezi pou yo manje. Sa m te vle. Kòm sa pase la, la, Pè a, kòman li ye? Oh! Oh, pè a. M ap ba w lamen wi, pè a. Poukisa? M pa konnen w ap ban m lamen pou m pran. Kote m konnen w ap ban m lamen pou m pran? Monchè, pè a, e pou respè m gen pou ou k fè m ba w lamen. Oh, pou respè w gen pou mwen? Wi, pè a. Kòman w ye nèg? Kòman w ye nèg? Nou la n ap gade w menm. Ebyen nou la n ap frape, n ap bouje nan kanton an. Ou konnen kanton an e pou nou. N ap frape. Monchè, pè a, m pa... Talè, talè, pase w ap pase oubyen ou... Non, m p ap chita. Ou p ap chita? Ann pale, ann pale. Pè a, e... M te bezwen w. Men pandan m ap, m pa vin kote w non paske m pa t konnen w la. Men pandan m ap pase m wè w la, m tou di ban m vin kote w m pale avè w. Ou vin kote m, ou konnen m? Wi. Ou konn wè m? Non, m pa konn wè w, men yo pale m de ou. Sa k genyen, sa k genyen? Wi, pè a, e s on piti. Misye e ti fanmi m li ye. E e ti nèg pa m li ye. Misye rele Zo. Zo? M aprann e. Talè, talè! Zo? Wi, pè a, Zo misye rele. M te konn ti nonm Zo pye mango konpè Jean Claude Bwa pa di m e li. Si e li, ou pa bezwen pale m de li non. Ah, pè ann pale, ann pale, ann chache antann nou pito, ann chache antann. Ou wè ti vizaj ou, si m pa kwè Zo ta fanmi w. Ah, pè a. Ti vòlè sa m pa kwè l t ap fanmi w, m pa kwè l t ap fanmi w. Ah, pè a ann chache yon antant pito, ann chache yon antant. Ki antant? Wi, pè a, m tande e ou te pran sandal li ou pa t ba li l, pè a. Sa sèlman m di w. M te vin kote w pè a yon fason m pa konnen. Si n te ka jere ba yo, si w te ka ban m sandal la ba li. Non e pa sa, sa sèlman l di w, li di w m pran sandal li. Wi, avèk li di m, li di m ou te ba l kou. M ba l kou, aprè sa l pa di w anyen ankò. Non, li pa di w poukisa m fè l sa. Bon, pè a, wi li te di m poukisa. Enben ou menm, kisa w wè de sa, kisa w wè? Èske misye byen pase oubyen l pa byen pase? Anben ou konnen pè a, e timoun li ye. Tout ti, tout timoun e konsa yo ye pè a. Si w wè pye, yon pye fri ki pi gwo ke sa, misye moute l. L al manje vye vin fri, vye grenn fri konpè Jak yo anlè pou tout timoun. Ok, ok, ok pè a, m konprann sa w di a. Men w konnen e timoun e konsa, e laj li pè a. Men èske w panse mwen menm m t ap janm al fè yon bagay konsa? Bon m pa konnen non m konn fanm ou. Gen dwa li menm la e ti piti nou menm nou gen dwa e gwo vòlò nou ye.